Nòmalman, manbo a, li konnen, li rantre nan relijyon pa l la, li pa gen dwa tiye. Ni ougan, ni manbo a, yo pa ka tiye. Yo pa gen dwa tiye, se gadyen lavi yo ye. Ok, men e moun ki al lakay ougan, pa egzanp, yon moun fè w mal, epi w di ou pral tiye l, kay ougan. Paske jisteman, se sa, wi, se paske nou gon peyi ki chita sou inegalite sosyal, sou enjistis. Lajistis se yon dwa sakre. Lè moun nan pa jwenn jistis, l al dèyè l. E lè l al dèyè l, gen moun ki gen de resèt, pa egzanp, li ka tiye yon moun, li egziste, fò nou di l. Epi li vann moun nan sèvis lan. Oh, ok, sèvis tiye a. Ou konprann? Se li vann moun nan sèvis lan. Èske yo ka tiye nenpòt moun? Paske jisteman, moun sa, imajine w moun nan gon tè. Epi ou monte sou li, ou di tè a ete pou ou. Men ou menm ou t al lekòl, ou fè yon seri de bagay. Epi, ou ale devan yon jij, ou gen lajan pase l. Ou peye jij la, epi l pèdi ni sak ni krab. Ebyen, li pral chache fè w pèdi tou. Men yo di ke ougan pa fèt pou tiye, yo di pa gen tiye nan vodou. Non, li pa gen. Men tiye a, tiye a se yon santans. Ah, ok. Se li nan nati lan menm. Ougan pa retire lavi moun. Bon, annik gade yon moun ou tiye l. Donk fò w fè yon bagay pou merite lanmò a. Men ou gen plizyè pèn. Pa bliye m di w ke lanati se yon tribinal. Li gen plizyè santans, gen pèn kapital, gen pèn, gen lòt pèn yo. E lanati a gen tout. Gen moun ki p ap tiye w, men ou gen dwa trennen, ou fè yon bagay, ou peye l. Madam Auguste, toujou la manbo, yo di m ke ou gen dwa ale kay yon oungan pou al vann yon moun kay yon oungan. Ou vann moun nan nan sosyete sekrèt yo. Bon, sa a se pawòl moun. Paske se yon bagay ki pini pa lalwa li menm. Se sa rele trafik moun. Nou pa nan trafik moun. Wi, men lè sosyete sekrèt egziste bèl e byen, non? Wi, men lè sosyete sekrèt se pa ditou sa y ap di nan lari a li ye. Vann nan 7 bann rejiman, bagay sa pa egziste? Sa se pawòl pou yo fè w pè vodou. Sosyete sekrèt la dayè wòl li menm, wòl sosyete sekrèt la se la sauvegarde de la souveraineté nationale. Se yo depi 1806 jiska jounen jodi a ki fè ki kenbe sekirite peyi a. Ah madam, pa fè sa. Oh. Bon m di w, konbyen fwa w ap soti an pwovens nan nwit, pa egzanp ou sot Jeremi w ap vin isit, ou kite vè 7 è di swa. Sa vle di w ap fè tout nwit la w ap vwayaje pou w rankontre yon machin polis oubyen yon polis nan lari. Tandike sou wout la w ap wè plizyè bann sosyete ke w pase. Yo menm yo la pou sa. Se paske nou vin denatire yo, n ap kraze peristil yo, nou tiye yo, epi jodi a ki fè nou rive kote sa. Kote nou ye la? Pase m, m ap oze poze yon kesyon wi. Wi, poze tout kesyon w vle. Ou rankont, ou konnen, ou konn anpil moun ki nan sosyete sa yo? Mwen menm m se yon moun ki nan sosyete a. Kòman sosyete pa w la rele? Mwen, m fè pati, m se yon bizangis, se nan Bizango m ye. E pa bagay sa yo di lè l soti deyò a, aprè, se chak 1 an l soti, lè l soti, si l pa jwenn. Li fè pwovizyon vyann. Si l pa jwenn yon moun pou l pran, omwen menm yon bèt l ap pran. E pa vre. E nou genyen de kilt ki fèt nocturne anba lalin. E bizango a li sòti yn fwa par ane pou l al fè kilt sa yo. E ke m pa ka pale de yo la, byen antandi, e tout moun ki vle konnen yo fò yo vin bizango. Wi, se yon kondisyon. Donk m ka antre si m vle, aprè m ka vin bizango si m vle. Wi, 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 yo prepare w, yo inisye w, ou vin bizango. E m p ap gen anyen. Anyen ou p ap, bon, e pa m la. Men m p ap nan manje moun non plis. Non, mwen m poko konn manje moun. Men m ka tiye moun. Non, poukisa pou w vle tiye moun? Si yon moun fè m yon bagay. Non, se pa ou menm k ap tiye l. Ah ok. Li gen, li, santans tout moun, tout sa w fè, santans ou la. Èske tout bizangis gen yon kapasite de metamòfoz, pa egzanp? Pa egzanp, li ka rive yon kote la, ta bare l, epi l chanje an bèt li vle, l al lakay li, l retounen lakay li. Bon, gen moun ki atenn metriz sa, men e pa tout moun. Ah, ok. Gen tout moun ki pa eseye rive, paske se yon metriz li ye. Quelle est la nécessité d'avoir des éclaireurs, par exemple? Eklerè yo, se pou debleye wout yo. Paske yo pa janm wè vodou a byen, ankò mwens sosyete sekrèt yo. Lè y ap sòti, fò yo si ke yo pa bezwen itilize okenn manyè fòt. Men yo gen kapasite a. Wi. Paske gen bagay menm ou sòti avèk yo, e ke ou pa bezwen itilize yo. Egal eklerè a ale, li di w nan ki eta wout la ye. E poukisa k fè ke gen moun ki rankontre avèk des sociétés de ce genre, oubyen y ap fè yon wout long, epi arive a un moment, à un moment, yo pa posede yo ankò? Pa egzanp, moun nan te sou yon machin l ap kondwi. Epi li pase yon bagay ke l pa konnen, se paske moun nan li gen pwen bizango sou li. Epi lwa desann sou li, wi. Wi, li gen pwen bizango sou li, e lè m di pwen bizango a, sa vle di li gen nan bizango a, oubyen li gen nan bann li rankontre a, paske yo gen plizyè apelasyon, gen zobo, gen sanpwèl la, gen bizango, gen blengbendeng, genyen kòman ankò, konvwe, gen plizyè, yo gen plizyè apelasyon, e nan apelasyon, li menm tou, li te resevwa yon gad de sosyete sekrèt ki bagay li pou li, pou. Se pa ne l ne avèk li. Bon, l gen dwa ne avè l, depandan de nan ki fanmi l sòti. Paske lwa yo erite yo pa lè jèn tou. Ou konprann? Donk, m gen dwa di, pa egzanp, la, m pral lakay mwen la, m pral nan peyi m soti a minui, a 11è, men m pa ta dwe pè. Sof ensekirite, men m pa ta dwe pè fè rankont. Men, gen de lè ou fè rankont, ou pa menm wè moun yo menm. Èske m konn rankontre avè w deja? Pandan m ap fè wout long, èske m konn rankontre avèk ou? Ou poko. Poko. E si m rankontre avèk lòt moun ou pa la, m ka site non w? Wi, w ap site non m. Tout sosyete yo konnen m. Oh, ok. Gen anpil. M se yon garanti pou ou. Ok, trè byen. yon paspò ou viza. E gen anpil sosyete nan peyi an? Anpil. Wi. E ba, alò, gen, sitou dan laryè peyi, gen anpil sosyete. E kòman sosyete sa, ou sot di ke se de garan de souverènte. Te nasyonal. M sonje gon lè ou te di ke ou te gon entèvansyon ki te fèt oprè de yon ministre de l'intérieur, ou te di ke ou ka ede, nou ka ede nan sekirite peyi an. Wi, wi. Sa tyen toujou? Alò, tout peyi k ap mache nòmalman, yo itilize resous yo. Yo gen, se de resous disponib sosyete sekrèt yo ye. Paske yo konn peyi a pi byen ke tout moun. Nan ti peyi, men pa nan gran peyi. Non, m ap pale de Ayiti. Ah, ok. Yo konn peyi a pi byen ke tout moun. Paske lè w nan sosyete sekrèt, gen wout ou fè ke moun pa fè, moun nòmal pa fè. Yo konn peyi a pi byen ke tout moun, yo konn fondman l, e yo menm yo la tou, se wòl yo, se yon wòl sekiritè ke yo jwe. Yo se garan de la sécurité nationale. Moun ki te itilize yo anpil kòm prezidan, se te François Duvalier. Wi, li te itilize yo anpil. Li te menm òganize yo. Sou François Duvalier, te gen yon enspektè jeneral dè sosyete sekrèt. Ah bon? Wi, anndan ministè de l'Intérieur. Se ki travay li t ap fè? Ke li garanti la sécurité de la République. Ou panse se yon bagay yo ta retounen ladan l? Men se nòmal pou nou tounen ladan l, paske se pou nou l ye. Nan chanjman ki pral fèt nan peyi an, ou panse ke si yo ta rele Evony Georges Auguste kòm enspektè dè sosyete sekrèt? Non, Evony Georges Auguste ap bay yon lòt moun, paske jisteman tout bagay pa ka Evony Georges Auguste. Pa gen, se pa yon sèl moun ke bagay la ye. Evony plis yon pòtpawòl. Moun sa l ap gen kontak avèk tout nèt? Avèk tout sosyete yo. Epi ministè de l'interiè li menm konnen kòman yo evre lèspò, pa evre mistikman, men lè nan deplasman yo, kòman sa ap fè. Sa pral CIA pa nou? Bon, wi. Li ap CIA pa nou? Bon, m pa konnen si se CIA ke l rele, men l ap entèlijans, sèvis entèlijans nou. L ap sèvis entèlijans nou. Paske Duvalier te itilize yo anpil. E l te peye yo, non? Ba yo lajan oubyen ba yo pouvwa? M pa kwè li te peye yo. Men li rekonèt yo. Men, bon, li pa t rekonèt yo tou, bagay, bon. Men non, li rekonèt egzistans yo, je veux dire. Egzistans yo, epi li te gen yon moun ki travay, ki fè lyezon menm avèk lè sosyete sekrèt. Donk, sa ta vle di ke jodi an, kesyon ensekirite, banditism lan genyen yon fason sa ka rezoud? Natirèlman. Depi yo vle, y ap chita avèk sektè a, n ap travay sou li. Yon dènyè kesyon. M toujou tande yo di ke pawòl sa yo pa pawòl moun pale an piblik. Tande. Zafè sosyete a, kote yo pale yo, dèyè kay. Enben, se toujou konsa. Se sa, twòp ipokrizi. Donk, m p ap gen anyen le fait que m. Laisse-moi te dire. Kèlkeswa moun k ap fè kanpay, li vizite tout kilti. Moun nan mèt di w se advantis, pa egzanp, li pa mele a Temwen Jewova, men li vle prezidan, li pral chita Temwen Jewova, li pral chita avèk pannkotis la, menm si yo pa wè bagay yo menm jan. De menm tou, li vin chita avèk vodouyizan. Anpil moun tou ki pase nan peyi sa, ki prezidan, yo itilize vodou a anpil pou yo vin prezidan. Men, èske w janm wè yo afiche yo avèk yon vodouyizan bò kote yo? Si w konnen moun sa a se yon oungan li ye, ou konnen. Men se pa prezidan an k ap pale. Tandike gen dòt peyi ki fè yon sòt de fizyon. Tout kilti yo fizyone, youn respekte lòt, youn bagay, pa egzanp, le Bénin, le Bénin, pa egzanp, vodou a, li se yon relijyon ke Leta li menm aksepte l, menm jan ke vodou a yo fè l la, se prezidan Aristide ki te rekonèt nou kòm relijyon. Paske sa k fè yo pale de relijyon isit, se paske se relijyon lalwa pa nou rekonèt. Ou wè, ou konprann? Men, se prezidan Aristide ki ba l on esò. Men tout lòt ki vin aprè yo, yo pa okipe l. Sitou, se prezidan Aristide ki te fè l. Piske se l'homme à abattre à effacer. Tout sa l te fè pa bon. Epi yo se bagay, men nou menm nou goumen. Kapasite de rezistans nou fè ke nou vin rive nan yon fason n ap enpoze nou nan sosyete a, e nou fè l yon lòt fason, paske lè w ap goumen fò w gen estrateji. Si w itilize estrateji sa a l pa bon, ou pran yon lòt estrateji. Estrateji ke nou vin fè jodi a, premye estrateji nou se te la mistifikasyon. Sa vle di fè moun pè nou. Yo te pè nou pou nou te ka egziste. Men nou vin gade tou, nou vin wè mistifikasyon l pa ka a outrans, paske, wè, depi w konnen yon bèt ka manje w, sa w fè? W ap chache tiye l anvan. Ebyen, si yo konnen ke nou ka manje, nou ka devore, se de bagay ki te pwoteje nou. Epi, jodi a, nou ap wè ke se dyalektik ki zam nou. Gon oditè ki di m Nou prezante vodou an. Gon oditè ki di m pou m mande w, èske gen lòt prezidan ki konn vin fè sèvis ann Ayiti? Lòt prezidan lòt peyi? E dans le temps, wi. Gen Haïlé Sélassié ki vini à ma connaissance. E gen moun menm ki chèche penetre vodou a, pa egzanp, prezidan Bill Clinton se yon inisye vodou li ye. Se pitit fèy Max Beauvoir. E li ekri l tou nan yon liv li ekri, li di sa. E se moun yo ki chache, e ap chache konnen kote rezistans sa a pèp ayisyen an genyen an, kote l sòti. Paske jan kondisyon de vi nou, fò nou ta tiye tèt nou pa pakèt. Men èske se pa yon vyolasyon a kwayans amerikèn yo? Paske an jeneral, Vyolasyon? Wi, paske ameriken an di w in God we trust. Oh, nan kisa m kwè mwen menm? Nan vodou, nan. Oh, nan, e mwen kwè nan Bondye. Non, ou kwè nan ogou, nan. Non, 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 non. E lèzot, nan lwa yo. Tande, lwa, depi w wè m pale de lwa, m pale de Bondye. M pale de Bondye. Menm jan w wè kretyen an di w li sèvi yon Bondye an 3 pèsòn nan, mwen menm mwen sèvi yon Dye an 401 lwa. Lòske de sòlda ameriken pral nan lagè epi yo di w, yo di w, God bless you, epi yo montre w li, se, yo konn sa yo di a. Non, pa konn sa yo fè nan aryè, nan backyard la. Men nou menm, nenpòt sa n ap fè, se yon seremoni vodou nou fè. W ap wè manifestasyon k ap sòti la, e pa pè k al beni yo. Se yon oungan ki fè yon seremoni, paske fò w mande kafou pasaj, l al ouvè kafou pou yo. Sa se nou. Se ayisyen. Ay, bon jan nou an. Wi. Se t on plezi pou m te tande w maten an. Ni mwen tou, se t on plezi e se toujou on plezi. Pou pale de vodou an, se lavèy premye novanm pou m te fè l avèk ou, premye. Non, non, nenpòt lè, nou pale vodou chak jou. Ah, ok. Nenpòt lè. Maten. Gen de peryòd ki pi atire mwen. Ou te mande pasaj avan w vin la maten an? Wi, depi m leve. Ou jete dlo, bagay konsa? M jete dlo mwen, m limen balèn mwen, m mete l nan baryè mwen. Ou pral koresponn avèk Wendell, se sa? Non, okontrè, m ap pote bon fluid pou Wendell. Ke m twouve ki se on jounalis e ke nou dwe pwoteje, paske ki ka pale pou peyi l. Ou wè, e pa tout moun ki fè l konsa. E Mwen menm patikilyèman, bon, yo mèt di sa yo vle, men mwen menm, mwen renmen, gen de televizyon ke m suiv, paske yo gen des émissions de formation, mis à part l'information, men de formation, nou suiv yo, pa egzanp, yon bagay tankou Le Point, yon emisyon konsa, se yon emisyon ki dwe pèdire, paske li pèmèt moun vin eksplike lòt moun kòman w wè les choses. E de la, moun nan ka, gen bagay moun ap tire de mwen, gen bagay tou l ap di m pa dakò, epi l ap fè m konnen ke l pa dakò. Se si ke y ap chache jwenn mwen, ou te di tèl bagay nan Le Point, m pa t dakò a sa, oubyen yo fè kòmantè sou YouTube, etsetera. Ou li yo, ou wè yo, ou menm pou korije kaye w. Korije kaye w. Wi. Alò, gon bagay ke m te vle di, pou retounen sou Relijyon pou lapè. M ta renmen ke moun yo konprann ke Relijyon pou lapè, se yon nouvèl aprantisaj. Se yon bagay n ap aprann, ke yo pa t kite nou, yo pa janm vle de Ayisyen met tèt yo ansanm. E se pou sa tou ki fè ke y ap dekriye Relijyon pou lapè. Yo pè l paske se pa konsa. Bagay yo se file yo file. Kankou yo vide gazolin, epi gon ti mèch, yo mete dife nan ti mèch la, epi l kouri, l ale lè y ap fè de bagay kont ou. Men, m ta renmen yo konprann ke, apa de lidè relijye, nan Relijyon pou lapè, nou se de sitwayen ayisyen a part entière, ki konsyan ke peyi nou pa ka kontinye ap prale jan l prale a. Paske mwen menm, si m mouri jodi a, m pral avèk anpil regrè, paske m gentan gen pitit pitit, m ap poze tèt mwen kesyon, ki devenir yo? Ki avni yo genyen nan peyi sa a? E alò, kòm avni la depann de tèt ansanm nan, n ap ankouraje tout moun met tèt ansanm. Alò, avan nou ale, avan nou separe, gen yon oditè ki di m ke ou gen yon lojik elokant. Fò m prezante w konpliman pou li. E mwen, m ap prezante remèsiman a Monseigneur Beauvoir e ensi a Pastè Clément Joseph. Avan m ale, gen yon oditè ki di m pou m mande w, èske lè w bizango, ou pa pran bal? Depandan. E pa pran bal la, se syans. Vodou a se syans. Se, w al dèyè l. Gen moun ki fò pa pran bal la. E pa nenpòt moun ki annik rete. Mwen, m gen dwa depi m tou piti, pa egzanp, granpè m te gen dwa yon gwo bòkò, li fè m pa pran bal depi m tou piti. M leve, m jwenn mwen pa pran bal. Men gen moun k al dèyè l, gen moun ki konn fè l. Men gen yon ougan ki te di yon lè, avèk mitrayèt, tout moun ka jwenn wi. Non, oungan pa, oungan sa a, li pa kwè nan anyen. Paske jisteman, li, alò, pou kwè, se pa yon kwayans, se konesans. Oungan ki fè w pa pran bal la, se yon konesans li akeri, l al aprann li. Li aprann li yon kote. Non, m panse kote ka parèt ou wè 10 evoni. Si w wè 10, si w wè 10 evoni, si se yon, sa se lwa mwen ki fè sa. Si se to, yon revòlvè konsa, konsa. Men si m bay l avèk yon, m ap tiye tout 10 evoni, jis m pran vrè a. Sa k di w ke yo. Amwens ke l ka bloke zam nan. Bon, non, lòt bagay, m a ba w yon anekdòt de yon oungan ke Duvalier te anprizone, epi li t al tiye l. Ou konprann? Li pa jwenn li lè li vire nan prizon? Non, yo mete l, mare li, yo jwenn li. Yo tire sou li, li pa pran yon bal. E nèg yo pa ka retounen avè l. Yo eseye manchèt, manchèt la pa travèse l. Kounye a, yo di l, kouri! Epi li kouri jis li rive nan lanmè a, l naje, paske li menm se savann pistach li te ye. Savann pistach. Epi l sòti nan lanmè a, l monte lakay li. E pou jis li mouri, ti chemiz wouj ki te sou li, li te pran bal yo, twou bal, e brûlure yo fè de twou nan chemiz la, men yo pa travèse l. Ou ka fè anpil moun konsa tou? Mwen menm m poko rive nan level sa. M pap bay manti, m poko rive nan level sa. Men gen moun, mwen m konnen gen moun ki konn fè l. Sa vle di si yon moun vle fè l, ou pale avè m, m ap voye w kot moun ki pou fè l. Men fò w met lajan deyò pou sa. Bon, m pa konnen, se oungan lè l rive k ap di w. Men ou gen kontak yo. Wi, men se nòmal pou m gen tout kontak mwen nan yon bagay. Li pral jwenn pastè li, si se legliz li mache. Li pral jwenn pè a, si se legliz katolik li ye, li pral konfese pou l di sa k fè l mal, sa, kòman l ap viv. Epi, li pral jwenn oungan manbo a, si se vodouyizan li ye. Menm lè l pa vodouyizan, se yon sèvis ke Ayisyen solisite anpil. Moun sa yo, nou tande yo, nou konn bezwen yo. Nou konnen depi 1806, yo anba yon sistèm. Men lè nou gade nou menm, nan bagay ke nou fè, nou gade, nou wè, kilti genyen nan nou, nou se nou menm menm ki alimante sistèm nan. Genyen nan nou ki konsolide l, genyen nan nou ki rete pasif, kwaze bra nou, n ap gade peyi a k ap kraze. Donk nou se alafwa gadyen, benefisyè, kontribitè sistèm sa. Tout bagay, wè. E, ou konprann? E sistèm sa. Alò, eskize m, wi, la n ap pale de sistèm ke tout moun yo ap mande k mérite chanje an, ki rive a bout li. Wi, paske vrèman, se yon sistèm ki pa adapte avèk Ayisyen an de par nature li. Ayisyen an, de par nature li, li kolektivis. Nan sa w genyen an, ou vle pataje l a moun. Donk nou genlè ta plis sosyalis ke kapitalis, non? Bon, nou pa menm, nou pa nan is sa yo menm. Nou menm, nou kolektivis. Sa vle di, tout sa nou genyen, se ansanm. Pa egzanp, lè w pran yon moun k ap travay lakay ou, se jis ou ede l. Se vre l ba w sèvis. Men gon kote li menm li pa ka rive, epi ou menm ou ba li l. Ou viv avè l tankou manman a pitit. Si l gon pwoblèm, li vin kote w, li di w pitit li pa ka al lekòl, ou fè yon jès. Ou konprann, li manje menm manje ou manje a, bagay. Sa se le vivre ensemble ke nou kiltive natirèlman. Li nan jèn nou. Ok, bon, la kounye la, nou, ou fè dyagnostik sitiyasyon an. Sitiyasyon de kriz ke n ap viv la, e ou remonte jiskan 1806 pou di ke nou kòmanse depi la. Depi la. E la, n ap antreteni, nou ap antreteni sistèm nan, sistèm sa ke n ap mande chanje jodi a. Nou se yon peyi ki ap viv de kriz an kriz, e jodi a sistèm nan rive nan bout li. M pa pral di èske o nivo de relijyon pou lapè, èske nou reflechi deja sou kisa k ta dwe fèt pou l chanje? Nou reflechi. Nou reflechi sou kisa k ta dwe. E nou vini avèk solisyon an ke petèt moun pa vle tande. Ki solisyon nou gen? Solisyon an, se dyalòg la. Kèlkeswa jan w rele l, konferans nasyonal, dyalòg nasyonal, chita tande, chita pale. Konferans souverèn. Tout jan w rele l, li vin on kondisyon jodi a. S on nesesite. Poukisa l s on nesesite? Nou fè 215 an, n ap rejete fot yo youn sou lòt. Toujou gon moun n ap krisifye. Nou toujou gon kwa pou nou krisifye yon moun. Èske yon grenn moun pou kont li ka chanje tout on statu quo? Men bon, m pa renmen anplwaye mo sa yo, men. Eskize m wi si m di w li bon, li kòrèk. Wi, ou konprann? Èske yon grenn moun kapab fè l? Nou menm, plizyè fwa, mwen menm pèsonèlman, nan rankont ke mwen gen avèk prezidan, m te di l li. M di l s on eritaj lou de 200, de plis de 200 zan ke w erite la. E sou do w li pral tonbe kòm chèf leta. Kòm moun ki la kounye la. Kòm chèf leta. E jodi a nou obò de sa. Nou, pèsòn, ou pa bezwen pwofeti, pwofesi non pou te konnen ke sa k ap fèt nan lari a la l ta pral rive. Depi w s on moun kòmsi w ap travay nan lari a, kòmsi w ap pale avèk moun, w ap tande, w ap gade jan fristrasyon yo ap monte, e yon moun pa ka rete pou l toufe. W ap eksploze. Ou pa ka bwè yon galon dlo yon sèl kou. W ap sifoke. Ou konprann? Ou bwè l pa au fur et à mesure. Gon kote ou rive, si w twò plen, w ap rejte. Enben, se nan rejte a nou ye la. Donk la, ou panse ke gen de pwoblèm kwonik ke nou genyen, tankou inegalite, inegalite sosyal, eksklizyon, disparite, epi sitou les idées préconçues et les idées reçues ki fè sosyete a yon mal. Paske, e depi nou pran lendepandans nou, 1806, nou depann de letranje. Nou depann de letranje depi nan ane sa. Ou pa konprann? Mentenan, etranje a, ki vin rann ou sèvis la, li pa vin rann ou sèvis paske li twò renmen w. Li vini pou l kenbe, premyèman, pou l swanye relasyon n avè w kòm peyi, epi dezyèmman, defann enterè peyi pa l. Excusez-moi, madame. Lè w prekonize o nivo de Religion pour la paix, dyalòg, konferans, n'importe quoi. La, ou pa pale de dyalòg, de pawòl aktyèl de dyalòg yo, kote ke prezidan di l tann lamen l a lopozisyon pou vin dyaloge avèk li, pwòch prezidan di opozisyon dwe vin dyaloge avè l, lopozisyon de son kote di il n'en est pas question, dyalòg se demisyon e lèt demisyon pou yo al pran. La ou p ap pale de dyalòg sa ou menm. Non, n ap pale de dyalòg ki nesesè la, k ap enkli dyalòg sa a. Men dyalòg sa a, li pa ka predominan, paske jisteman kriz lan li pa politik. Kriz n ap travèse la, anpil moun ap vann li kon yon kriz politik, men li pa politik. S on kriz sosyal ki dekoule de tout inegalite ke nou pale yo, epi de tout enjistis sosyal yo ke pèp la ap konnen. Jodi a, pèp la nan lari a, mwen menm gen enpresyon ke menm opozisyon an, ki sanse, si nou ta va ap gade, se li ki lead sa k ap fèt lan, ki nan tèt li, menm opozisyon an pa t konnen ke kriz la t ap rive la. Paske menm yo menm, menm yo menm, yo pa egzan de rezilta ki pral pote a. Sa ta vle di ke. Sa vle di ke, lè n ap pale de sistèm, nou tande nan lari a taboula rasa, ki vle di sa l vle di a. Sa vle di pèsonn pa egzan. Tout moun ki, d'une façon ou d'une autre, kontribye nan sa, ou gen santans ou k ap tann ou. E santans sa ka mennen nou a de bagay regretab, kòm lagè sivil, pa egzanp. On peyi osi apovri, wè, m pran le soin di apovri ke Ayiti. Ou pa di pauvre. Non. Osi apovri ke Ayiti, li pa swetab pou nou ta rive nan yon bagay yo rele gè sivil. Men èske nou pa deja, èske nou pa frape nan pòt gè sivil la? Se la, se la ke nou ye. N ap frape ladan l deja. Se ouvri l poko ouvri. E gè sivil la. E gen de endis ki montre ke nou ladan l deja. Pa egzanp, lè de gwoup ap goumen, pa egzanp, nou gen yon bagay ke n ap gade sou rezo sosyo makab, trè makab, e ke de gwoup ap goumen, epi youn ap rache lòt a manchèt, jan de bagay sa y ap montre, y ap filme, y ap mete yo. Sa se bagay nou wè k te pase nan de peyi kankou Rwanda. Ou konprann kote moun yo, y ap fè pè, y ap fè lòt pè, si w avanse men sa k ap tann ou. Epi pral gen revanch bagay. E prèske menm bagay la tou k ap fèt nan politik lan. E yo gen dwa pa rale kouto youn tiye lòt, men yo bagay itilize dyalektik. W ap gade. Donk menas vyolans lan. Se vip, vip. Non, menas vyolans lan li de part et d'autre. Vyolans lan, se rezilta, vyolans n ap viv jodi a, se rezilta tout vyolans ke nou fè pèp lan. Rezilta tout vyolans ke nou fè l. E w ap gade yon tandans ke de monte barikad yo byen wo. Ebyen, barikad yo, lè yo wo konsa, se ekspresyon e degre fristrasyon pèp la li ye. Yo gen kesyon dèyè yo. Fò w poze w, poukisa barikad wo? Poukisa bare pou w pa rantre la? Mwen, m wè des murs, m wè yon mur bò Delma 65 devan legliz Altagracia. Gen moun se frape ou frape. Ou konprann, pou yo ouvri yon ti baryè pou ou pase. Sa vle di ke jodi a, zafè mouton pa zafè kabrit, se nan sa nou tonbe la. Paske m te kabrit, ou te mouton, ou pa t janm konnen kòman m ap viv. Jodi a, m pa vle mele avè w, se vle m vle w disparèt. Ayiti pa ka rive la. Si Ayiti rive la, p ap gen Ayiti ankò. Ayiti ke zansèt nou goumen pou li. Paske Ayiti se pa yon peyi. Gon refleksyon, eskize m, m t ap renmen jwenn nan men w. Pa egzanp, m konprann ke w ka prive yon seri, yon kategori sosyal de libète w. Sètadi ke m di m konprann, se pa ke m dakò. Men gen de moun ki pa gen anyen pou l wè avèk sa. Gen yon moun ki pa gen anyen pou l wè ni nan inegalite, okontrè l viktim tou, ni nan disparite, ni nan eksklizyon. Gen de moun k ap mennen ti vi yo tou piti, byen senp, epi mentnan, Yo gen ti madanm yo bezwen mennen al lopital pou al akouche, oubyen ki fè yon kriz, yon bagay konsa. Moun sa konn mouri devan barikad yo. Enben, yo fotif tou wi, moun yo, m pa pral eksplike w kòman. Se sa m ap di w, se rete gade a. E ou menm paske, a, m gen ti travay mwen, m pa vle pèdi l, m p ap pale, m p ap bagay. Rien n'est fait, ou pa mele a moun bò lakay ou, jan de bagay konsa. Non, nou s on pèp ki gen menm deviz. Ou wè, chak pèp gon deviz, nou gon drapo ki karakterize nou. Men se kòmsi chak grenn Ayisyen, jodi a, s on mond apa. Chak grenn Ayisyen. Moun nan viv, li konprann li ka viv pou kò l, non. Lentèdepandans se egziste menm dan lanati. Ou wè, pye bwa sa depann de pye bwa sa, e w ap gade, e animal yo, jan yo viv, nou youn depann de lòt. Nou dwe respekte limit yo. E se odela de limit yo n ale ki mennen nou kote nou ye la. Gon oditè ki di m di w ke menm Religion pour la paix pa two kwè nan dyalòg la non plis. Paske prezidan te fè yon apèl a nou yon lè pou n ta entèvni kòm medyatè nan yon dyalòg, nou te prefere mande opozisyon an e te m verifye mye. E, men sanble ou gentan wè kote m ap rive an, wi, ok. Wi, wi, paske li te fèt vrèman, nou konnen l. Nou te mande opozisyon an avi l avan nou reponn a prezidan. Men se pa avi, se la. Religion pour la paix, se yon estrikti entènasyonal, sa vle di l mondyal. Religion pour la paix nan tout kontre nan mond la. Petèt pa Ayiti a, se youn nan dènye yo. E youn nan dènye ki monte. E sa l genyen kòm wòl, se travay pou lapè. Men nan travay pou lapè, gen de bagay ki vin jwenn nou, pa egzanp, rezolisyon de konfli. Li pa oblije nasyonal, li gen dwa de gwoup ap goumen, yo mande Religion pour la paix rantre nan mitan. Li gen medyasyon. Men lè pou fè medyasyon an, yon moun mande w li pa rapò, yon gwoup mande w li pa rapò a yon lòt gwoup. Fò lòt gwoup la dakò medyasyon an pou fè l. Paske se nan mitan w ap ye. Ou pa ka dakò fè l avèk prezidan epi lòt gwoup la pa dakò, kòman ou pral fè medyasyon an la si lòt gwoup la pa dakò? Premye bagay nou fè, lè prezidan an ekri nou mande l, nou reponn prezidan an, nou di l nou dakò sou prensip dyalòg la paske se li nou pwone, men n ap jwenn, n ap prale kontakte lòt yo pou nou konnen yo menm sa yo di. E yo tout reponn, yo tout reponn, tout ap pale de dyalòg, men yo tout reponn, yo di yo p ap dyaloge avèk prezidan an, se demisyone pou l demisyone, se aprè son depa pou dyalòg la fèt. Nou bay repons lan. Paske prezidan te mande pou nou nan mitan li menm ak opozisyon an. E opozisyon an li pliryèl, li gen plizyè branch, li gen modere, li gen ekstremis, se konsa yo kategorize yo, e pa nou menm. E pa nou menm non, e konsa yo kategorize yo, gen youn ki gen slogan l menm jiskobou, sa vle di li nan, l ap prale nèt. Li p ap stope. Epi gen youn ki di w yo menm yo se dè modere, yo ka pale, yo ka resevwa moun. Epi genyen ki di w konsa ke yo se twazyèm vwa. Fòk ou te pale ak tout. E yo tout pa t dakò pou yo te dyaloge avèk prezidan an. M di sa pou oditè a, se pa kwè nou pa kwè nan dyalòg la, men dyalòg la posib lè tout moun konsyan ke l nesesè. E jodi a se yon lòt travay ke n ap fè. Èske sa ta vle di sektè sa yo ke w sot site la a, yo pare pou yo dyaloge antre yo, men jamè avèk le prezidan? Ah non, men se tout, se pa le prezidan, pa chak moun ki pale de dyalòg la, li vle fè dyalòg la a sa manyè. Prezidan echwe konsa paske l te vle fè l a sa manyè. Li te vle, li fè plizyè gwoup dyalòg, men lè w gade gwoup dyalòg yo, prezidan, ann pran yo, eta jenero, li te a 95 pousan phtk. Li vin fè yon dezyèm, se zanmi prezidan an ki te ladan l. Ou pa konprann sa m di w la? Dyalòg pa fèt konsa, se de moun neutre. moun ki ka konteni yo, paske pa gen netralite absoli, men de moun ki ka konteni yo, lè yo anfas yon sitiyasyon pou yo pa nan paspouki, nou rele sa, fò w pa gen paspouki. Apatenans ou pa dwe prime lè ke ou se yon gwoup k ap pral fè dyalòg. Ou konprann? Se sa l te ye. Prezidan echwe konsa. Epi lòt moun yo, yo menm tou, yo gen gwoup de dyalòg yo, yo fè komisyon, yo fè tout afè yo. Yo di w yo pa bezwen relijyon pou lapè non pli ki pou fè dyalòg. Men sa p ap anpeche nou pale de dyalòg nou menm. Nou pa oblije fè l si gon lòt moun ki ka fè l. E nou pa oblije se nou k fè dyalòg la. Sof ke nou ta renmen pou gen lapè. Lapè. N ap travay pou lapè. E pa nenpòt lapè, lapè pozitiv. E dirab. Depi l pozitif, l ap dirab. Paske lè ou pale de lapè pozitif, ou wè moun. E depi ou wè moun, ou wè dirab la. Devlopman, pou l dirab, fòk moun nan li menm li devlope mantalman, ou konprann, e sosyalman, fizikman, epi pou devlopman an dirab. Jodi a, pandan w ap pale avèk nou la, ou kwè ke gen posibilite de yon solisyon pasifik, souple, a kriz sa ke nou gen la? Pasifik la, l ap dekoule de sa, paske tout lapè, anvan gen lapè, toujou gen gè. Gè pa oblije zam, li pa oblije bagay. Men, pa egzanp, jodi a, pèp la ki pran lari an, se lapè l ap chache. L ap chache lapè nan lespri l, nan vant li, epi nan anviwònman l. Se sa l ap chache. L ap goumen pou lapè, paske fòk gè la fèt. Si w vle avanse, fò w fè lagè kont analfabetism. Fò w fè lagè kont eksklizyon. Fò w fè lagè kont yon seri de bagay. Men pa lagè sivil la. Non. Se gè ke kote n ap chita autour d'une table pou nou mete lèzide atè. Epi de tout ide yo, ap gen youn k ap sèvi tout kominote a. Lekòl. Lekòl pa ouvri. Bon, lekòl pa ouvè, se yon repons ankò. Se yon repons. Sètadi? Yon repons paske jisteman nou pa janm, Leta ayisyen li menm, pa janm montre lekòl kòm yon dwa. Li plis montre l kòm yon favè oubyen yon liks. Osi byen ke w ap gade, ou gen dwa fè menm klas a yon moun, ou pale fransè byen, ou konn matematik byen, ou konn ba, li menm, li fè klas la tou, li pa ka pale fransè a, li pa konn matematik byen, paske l gen karans pwofesè li menm. Oubyen pwofesè yo ba li yo, se pa de pwofesyonèl, se pa moun ki aprann metye a, se moun k ap fè metye a pa sikonstans. Lekòl, se plis yon favè. Tankou ou pi mal, lekòl ou pi move. Tankou ou pi ba nan echelon sosyal la, lekòl ou frekante yo, yo pi mal. Se sa ki repons lan jodi a. Yo vle lòt lekòl. Lekòl ki pou prepare pitit yo tout bon. E piske gen moun ki ka ale nan lekòl yo pa ka ale a, yo bloke tout lekòl. Se repons yo ye. Egal nou menm fò nou jwenn, se kesyon yo ye. Nou menm fò nou jwenn repons a kesyon sa yo. Poukisa pa gen yon lekòl ayisyen pou tout Ayisyen? Relijyon pou lapè gen yon pozisyon pa rapò a chwa yon gwoup nan opozisyon an fè pou ta vire gade Lakou de kasasyon pou pran yon jij kòm prezidan, pou vin prezidan de la Repiblik. Bon, nou menm nou pa gen pozisyon sou sa paske vrèman nou pa reyèlman apwofondi l paske nou konnen les mêmes causes produiront les mêmes effets. Autrement dit. Tout tan nou pa rantre nan koz yo pou nou chanje, pou nou chanje koz yo, n ap toujou gen menm efè a. Sa vle di yo mèt mete 50 prezidan la, voye youn ale, yon lòt vini, pèp la ap nan lari 3, 4 mwa apre, paske se kapab li pa kapab ankò. Non, yo ka ba l yon ti trèv. Non, li trèv la, yo ka obsève yon peryòd de trèv bay nouvo prezidan. Antouka, se sa mesye yo di. Yo di ke si prezidan, yon fwa prezidan Jovenel Moïse ale, le landemen, tout aktivite nèt ap pral fonksyone, lekòl ap ouvri. Wi, aprè 3, 4 mwa, pèp la ap nan lari pou menm ensatisfaksyon. Poukisa? Paske jisteman, tout moun panse se yon prezidan ki ka rezoud pwoblèm peyi an. On prezidan pa ka rezoud pwoblèm peyi a. Bon, prezidan an, yo pa menm pale de legzekitif. Paske pa bliye, Prézidan, sé nan tèt egzékitif la li yé, egzékitif la, li yon pakèt, sé yon chèn. Sé tout moun k ap travay ki pou chanjman yo, pou établisman otorité, pou bòn gouvènans, sé tout yon séri de moun, é pa yon grenn moun. Ében, kounya, ében, sé prézidan yo vlé chanjé. Non, tou lè twa pouvwa yo, fòk nou chita autour d'une table pou nou redéfini yo. Légzékitif ap toujou goumen avèk léjislatif daprè jan konstitisyon-an yé a, ki pa réponn a yon séri de bagay pou nou, Ayisyen. Ou pa konprann? Konstitisyon sa, li twò étranjé pa rapò a véki nou, avèk réyèl nou. Égal, prézidan ap toujou ap chaché kòb pou l dégajé yon majorité. Majorité sa ap toujou fè prézidan chanté, paske jodi a moun pa kwè nan éleksyon nan péyi a. Pa gen pèsonn ki ka fè yon majorité dépi éleksyon. Pati politik yo manké yon pakèt bagay, fò yo ta restriktiré yo, bagay yo. Épi sitou. Brèf, sé yon péyi gen lè pou k ta refèt nèt la. Wi, men sé autour d'une table. Fò l refèt, li pa t ko janm fèt dayè. É nasyon an pral fondé. Nasyon an, sé pè la, é 2 zan, wi, moun ki fè nasyon an té fè sou pouvwa. Yo tiyé l. Épi dépi lè a, sé octoi que je m'y mette nèt, wi, ke nou bagay. Gadé kantité prézidan ranvèsé pou wè. Pran tout fil prézidan. Lis la long. Ranvèsé, asasiné. Egzilé. Egzilé. Sé pa posib. Gon pwoblèm kèlkepa. Pwoblèm kèlkepa la, sé la pou n alé. Sa k bloké nou an, sé, men èske sé pa tout moun, sé tous les secteurs de la vie nationale ki pou chita pou nou fè yon dyalòg an bonne et due forme. Gon lòt bagay nou fò anpil ladann tou, fò n ta mété n dakò sou li, dayè nou té di makout pa ladann. Gon lè nou di Lavalas pa ladann. Pa ladann. Byento nou pral di, bon, di déja ke PHTK pa ladann. Donk, fòk tout moun ta ladann, non? Non, men ou pa ka, yon péyi nou fè l ansanm, épi pou jodi a gen moun ki pa ladann. Yo di vodouyizan pa ladann tou. Wi. Mwen, m té tandé on lè té gon bagay, m ap pèmèt mwen fè on anekdòt, paske m té sòti on nòt sou li. M té tandé Madam Edmonde Beauzile, ki té kandida a la prézidans, yo té pozé l on kesyon, li té di, non, vodou pa ladann. Lè sa a, yo t ap fè CEP, ou sonjé ki té sòti nan, té gen gwoup 22 bagay nan otèl Kinam, té gon komisyon ki té travay avèk prézidan Michel Martelly pou bagay, épi yo menm yo té parèt, yo té di sé sektè peyizan an ki pou ladan li, vodou pa ladan li. Épi Men vodou pa vlé di sektè peyizan tou, non? Non, vodou a sé on kilt. Tandé, lè gen pou youn, fòk gen pou dé. Dépi gen pou youn, fòk ap gen pou dé. Si ke ou met légliz katolik, ou mété légliz pwotestan, poukisa pou pa mété vodou? Ebyen, yo té pozé kesyon, yo té di, non, vodou pa ladann, épi èske yo dwé nan tout bagay? Sé té kesyon sa yo té pozé. Sa vlé di, o dépa, gon pwoblèm. Gen dé gwoup nou vlé, gen dé gwoup nou pa vlé. É yo fè pati de péyi an. Men alò, dènyé pwen an, paske efektivman nou ka fè on ti palé de sa apré. É nan kontèks aktyèl la, ou pansé ke lè vodouyizan gon wòl ke yo kapab jwé pou pèmèt ke péyi an retounen nòmal? Premyèman, m ap tou di sa, sé on mesaj ke m ap voyé bay vodouyizan k ap gadé m yo. Ok. Pandan w pozé kesyon. Ok, alò, ban m di w tou ke avan, sé té reprezantan relijyon pou lapè ki t ap palé. Wi, non, men kòm ou pozé kesyon an. Men kounye la, an di sé manbo a. Manbo a. Wi. Alò, vodouyizan, li dwé retounen nan sous li pou l aprann, pou l aprann kiyès li yé pou péyi sa. Ki wòl li dwé jwé pou péyi sa. Paske yo fè l bliyé nan alé lékòl. Ou konnen lékòl plis on zouti andoktrinman nan péyi nou ke laprantisaj, an réyalité. Men fò li menm, li konnen ke vodou an, é nou, tout tan nou di l, nou di sé nou ki fè péyi a. Men lè nou di nou fè péyi a, sé pa moun antan ke moun, men sé tout sa nou té genyen kòm ésans. ke nou te pwize, se te vodou a nou te konnen, e ladann valè nou, valè entrensèk yo, tout bagay yo ke nou te charye, se avè yo nou te vini dayè, yo pa t ban nou chans vin a anyen lòt. Ebyen, se apati de valè sa yo ki te ban nou chans reziste a 300 zan desklavaj, 300 zan, epi nou fè yon mirak. Donk, la w ap mande M ap mande vodouyizan yo pou ranmase karaktè yo. Wi, paske, men moun ki fè yo te pran dè rezolisyon. Premye bagay, y al chita yon kote, yo rele l seremoni Bwa Kayiman pou yo minimize l, li pa t yon senp seremoni, li te fini pa yon seremoni, men se te yon dyalòg. Yo chita antre yo, paske pa bliye chèf de bann yo, yo t ap goumen youn anfas lòt tou. Epi, yo nan menm sitiyasyon, youn ap goumen ak lòt, yo fè yon travay de konsyans, kounye a, yo di nou, non. Yo chita, yo vide kontansye, epi yo bagay. Misyon yo, se n ap gen yon peyi, paske nou pa ka tounen kote y al pran nou an. Tè sa a, se san nou ki friktifye l, se nou k travay li, n ap pran l. Men, fò n kite yon bagay pou moun k ap vini yo, pou yo kenbe l. Se yon eritaj li ye. Bon, nou gen dwa di ke Ayiti se yon butin de guerre. Ou konn sa butin de guerre ye. Ou konprann? Nou goumen, nou genyen, sa vle di fò l separe ekitableman. Ebyen, gon gwoup ki vle pran tout bagay, epi lòt yo pa ka jwenn. Pa t gen sa nan liy nou. E vodouyizan te la pou l veye sa. Men nou menm nou pasif, nou rantre nan menm bagay ak moun yo tou, mèsenarya, nou nan bay manti, nou nan fè yon seri de bagay, epi n ap chèche kole ak pouvwa. Ou konprann? N ap denigre. Wi, men kole ak pouvwa, se kankou se yon bagay pou reziste, wi, ke Ayisyen an fè. Jodi a, ou gen yon djòb, kon w tande gen eleksyon yon lòt moun, w ap gade kabinè ministeryèl la a kiyès ou byen ladann wi pou w wè si w ap konsève ti djòb la. Paske sa k ap vini yo, y ap retire w pou yo met pa yo. Fò w fofile. Se de bagay, enben vodouyizan an li menm, se li la pou l veye sou sa. Jodi a, se wòl sa nou pral jwe. Fòk nou veye sou nasyon an. E fò nou tounen tou avèk menm sa granpapa nou, granmanman nou yo te fè. Sa vle di yo te bliye tèt yo. Yo te fè depasman de swa. Yo bliye ke yo egziste. Ni fanm, ni gason, tout te sòlda. Tout konvèti tèt yo an sòlda, yo goumen pou peyi sa. Jodi a, nou tout pral konvèti tèt nou an sòlda tou, pou nou bagay. Men, pa gen anyen ki di tou ke vodouyizan pral mete yon katolik deyò. Katolik la se yon dwa, se yon chwa. Depi se chwa, se dwa w. Tout moun ladan l. Wi. Ou pa kapab di w pral goumen a pwotestan tou. Paske l deja la. Li gon bagay li plante nan peyi a. Papa Desalin te di, tout moun ki met pye sou tè sa a, li lib. Wi, men fò n ta kòmanse pa ledikasyon, en. Men se edikasyon an, se li menm ki baz la. Baz dyalòg la. Paske ban m di w, chanjman de mantalite a, se ledikasyon. An nou pran poz la non. Epi n ap tounen e m pral pale avèk manbo a aprè. Ok. E m konnen gen anpil oditè ki renmen sa. Men m pral poze w gwo kesyon jodi a. Se pa pwoblèm. Ou pare, lajman laj, ou pare. Lajman laj. Poursuivez, mesdames, messieurs, la rubrique Le Point de Radio et Télé Métropole. La Mambo Euvonie Georges Auguste est notre invitée ce matin. Merci de votre patience, merci de l'intérêt. À tout de suite, après la pause. Le Point est une courtoisie de MSC Trading. MSC Trading, c'est plus pour moins. Et la BNC. Le plan épargne BNC, une assurance pour votre famille et vos employés. Merci, madame, monsieur, de votre patience. Merci de l'intérêt. Madame Euvonie Georges Auguste, de Religion pour la Paix, est notre invitée ce matin. Madame Auguste, e ou sonje avan poz la, m te di m pral poze w kèk ti kesyon. Kisa k ka fè yon moun, pa egzanp, al kay yon oungan oubyen yon manbo? Konfyans. Premye bagay la se konfyans. Ok. Konfyans ke l genyen nan tèt li. Oh, ok. Men si m di m prale, m ap vin vizite w, oubyen m pral vizite yon oungan. Bon, rezon fondamantal. Swa m bezwen wè yon bagay, oubyen m bezwen yon gerizon. Men premye bagay la, se paske ou gen konfyans la. Oh, kote m prale a? La. Ou gen konfyans nan sa w prale a. W ap chèche ou menm. Paske pa bliye ke Ayisyen an, li viv anpil fwa andeyò de li menm. Ok. Epi lè l pral kay oungan, se yon bagay ki voye l la. Ok. Ki pral voye l. Ban m mande w yon bagay. Pa egzanp, li gen dwa gen yon maladi, epi l wè plizyè medsen, li wè l pa ka geri. L al fè yon gade pou l konn sa k ap pase. Paske la, li si ke l ap konnen. Ok. E, men sa pa konn rive ke oungan oubyen manbo a bay manti? Li di w yon bagay, sa l di w la e pa sa? Non, men se wè w vin wè. Oungan di w sa l wè. Ah, ok. Li di w sa l wè. Se wè w vin wè. Men m konn tande yo di gen moun yo pa wè pou yo. Kòman pou yo pa wè pou yo? Ou pa dakò ke sa l wè a se sa w te bezwen ou menm, paske w vini. Lè w vini avèk ide a. Ban m pran yon ti konsiltasyon piblik nan men w la. Depi kèlke tan, gon gwo mobilizasyon, moun yo ap mande pou Jovenel Moïse ale. Èske Jovenel Moïse prale? Bon, mwen, m pa vle, m pa janm vle reponn kesyon sa. Ou konn pouki? Non. Paske se vodouyizan m ye. M gon jan ke m wè. Men si m al lakay. M ka gen pwoblèm, non, m ka gen pwoblèm pèsonèl avèk fason ke prezidan mennen bak peyi a. Men pou mwen se lwa k mete l. Pou mwen tou se lwa k ap retire l lè yo vle. Sa se vodouyizan k ap pale. E Evony Auguste? Evony Auguste se yon sitwayen, se pa sitwayen k la jodi a, se manbo a. Ah, ok. Bon, tann mwen, èske w panse ke yon manbo, yon prezidan, si se li ki te prezidan, l t ap jere peyi a pi byen? Bon, nou pa ka di sa. Si nou di sa, n ap bay tèt nou manti, epi n ap parèt kankou fanatik oubyen patatis, nenpòt. E si nou ta gade sou valè ke vodou a veyikile, li ta bon ke moun k ap vini prezidan pou ta vodouyizan. Oh, ok. M byen di sa m ap di a, li ta bon, paske valè peyi sa, jenerasyon dòm ki fè peyi sa, se nan vodou yo pwize l pou yo te fè l. Men, se une affaire de citoyenneté, d'appartenance, de sentiment d'appartenance ki pral fè ke w byen gouvène ou pa. Paske si mwen wè yon prezidan, se petèt le Rwanda, e prezidan sa, l ap flannen nan tout lari a madanm ni san sekirite. Wi, Paul Kagame. Men sa aprè yon gè ki dechire le Rwanda, detwi anpil lavi, se yon jenosid. Men jodi a li gon prezidan ki mete lapè. M pa bezwen konn kwayans li.